Bonjou guys, kòman nou ye, sa k ap fèt? Byenveni sou Alissa Cuisine. Jodi a timoun se diri o lè. Ok, so mwen pran yon tas diri, mwen lave l, mwen mete l tranpe, epi mwen blende l byen blende. Aprè mwen nan yon kaswòl pwòp, mwen mete l, m vide l, m kite l bouyi, mete kanèl, mete ti bò sitwon, I mean ti po sitwon ladan, mwen mete an etwale, epi mwen mete yon ti sèl, ti bè ladan lè l kòmanse kuit, mwen mete sik krèm, m pa manje sik blan, mwen mete bon lè, ou ka use nenpòt mak lèt la Kanasyon, m konnen nou menm Ayisyen nou renmen lèt Kanasyon. Mwen se bon lè m te genyen, mwen use li. Epi se yon lèt ki evapore, bon lèt, ok? Ou ka retire ti po sitwon an lè w fin met lèt la. Ok? Pou pa fè l amè, nou wè yon baton kanèl mwen, tout sa. Mwen byen prepare l, timoun, m p ap ban nou manti, se yon manje ti bebe. Si yon timoun gen 6 mwa and up, li ka manje l. E m pa konnen, m te anvi pran ti gou lakay mwen, gen de pafwa ou anvi manje bagay yo. Esans sa, si w bezwen l, m kwè m gen 5 available, ou ka kontakte m nan nimewo biznis mwen an. Website nou an se www.libou.com, ou ka ale plase kèlkeswa order ou bezwen, bagay ou bezwen an. Lè w ale nan website la, lè w ouvè l, w ap wè jan w gen nan food and beverages, lè w ouvè l, w ap wè tout pwodui ayisyen nou yo. Men ni mezanmi, manje a fini, l prepare, pase yon bon jounen. Mwen te kontan avèk nou. Pa bliye abòne, pataje.